bonjou oubyen bonswa, se selon kote w ap tande m nan. E byenveni nan Jack TV, e yonn nan meyè televizyon stasyon an liy. Kote m ap vin avè l la, kot pou ou la, se Satoshi Hero, kote ke ou ka fè Bitcoin gratis a chak 30 minit. Si se premye fwa w ap tande chanèl sa, pa bliye abòne a chanèl nou an, ou konprann, kote w ka jwenn plis videyo lè nou poste yon bagay kote w ka fè Bitcoin gratis, kote nou vin avè seri de opòtinite pou ou. Jan l pral fèt, tankou lè w klik nan lyen ke m ap gen dwa mete anba videyo a, e si se nan YouTube w ap gade m, w ap klike sou li, epi l ap mande pou rantre email ou, e pou kreye yon mopas. Jan l fonksyone li menm, se chak 30 minit. Kote w wè k di ready a la, kote w wè k di free spin nan la, pa vre? W ap gade la, spin nan la. Depi m klik sou li, jan l fonksyone, kote ke mwen klik sou spin, spin now la. Ok. Mwen klike sou li, an nou gade kisa m pral genyen. Bèm, li rete sou 15 satoshi. Sa vle di ke m kote m fè 15 satoshi la, kote w klike sou collect. Ou klike sou collect. Epi l ap mande pou solve imaj sa yo, captcha la. Ou konprann, kote di cheval k ap mache, m just klike sou sa, oubyen mache, oubyen kouri. Ok. Apre sa, m klike verifye. Ok. Epi m klike sou collect la ankò. Ok, se konsa nou pral gade kote ke montan vin monte la nan satoshi a la, kote se m te gen 87, kounye a la li vin monte a montan sa la. So, m p ap pran anpil tan nou, e se konsa nou ye, se konsa li fèt, ou konprann, kote w ap gade minit la k ap mache a la, nan 30 minit ankò w ka refè sa ankò pou jwenn free satoshi. Ok, se Jack Lague ki te la avè nou, ki te pataje sa avè nou, kote w ka fè Bitcoin gratis. Konpayi sa la, li la depi, li gen yon bon ti tan, paske m t ap gade yon review sou li, sou, ban m wè si m pa gentan jwenn review sa sou Trustpilot, kote gon patnè ki di ke, depi an 2014, li ladan l jis a no jou, kote l gentan fè 3 Bitcoin, 3 Bitcoin, plis ke 3 Bitcoin, 3, plis ke 3 Bitcoin a no jou kounye a la, li ka di prèske nan 50, 57 e kèlke mil dola. Sa vle di, bon, sa vle di, bon, misye refere moun, si w ap gade la kote mwen menm kòmanse ap refere moun, ou fè 50% sou moun nan, kote gen seri de moun ki kòmanse ap woule, kote m gentan gen 4 satoshi. So, ou menm ki ta renmen patisipe, pa bliye, klik sou lyen an, epi fè sa m di w fè. Enben, ok, mèsi, se la m kanpe avè w, se Jack Lague ki t ap pale avè w. Mèsi anpil. Thumbs up. Mèsi.